back avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò sou chanèl la. Jan nou ka wè jodi an, se Fancy Beauty, ok? M ap di nou mèsi avèk moun ki deja abòne avèk chanèl la, e moun ki poko abòne, m swete videyo sa se rezon ki fè w pral abòne avèk chanèl Fancy Beauty. E m ap di yon gran mèsi avèk moun ki fenk moute sou chanèl. M te gentan di l deja nan videyo ke m te mete an, m pa konnen si nou te gentan wè l, men m di l ankò, bòn ane, sante, pwosperite, tout bagay pou nou nèt, ok? Jan nou ka wè ti videyo jodi a, se yon se rad m pral mezire ke m achte sou Shein, e m panse ke videyo sa bon pou moun ki ap viv kote ki fè frèt yo, ok? N ap gen bezwen sa yo. Epi, m ap ba nou kèk ti enfòmasyon tou, kòman rad Shein yo ye, e èske yo bon tou sa, paske se la m vrèman shopping. M shopping anpil sou Shein, ok? Sa ke m pral mezire yo, se coat. Sa se yo, ok? Sa se yo ke m pral mezire yo pou nou ka konnen vrèman. Wi, se la m achte yo. Sa se yo m pral mezire pou nou, ok? Premye an, yon krèm, ok? Sa se yon koulè, e pa yon krèm non, like, yon bèj. Sa se yon bèj li ye. Epi pou m byen di nou, m se yon moun ki pa wo, m kwè m mezire 5.4 oubyen 4 oubyen 5, ok? So, sa se yon small. Sa se yon small, ok? M pral montre nou longè a sou mwen. Sa se longè an. M pa konnen si nou wè m byen. Sa se longè a, ok? So, li pa yon kot ki bay, li bay sou jenou. Li ban m sou jenou. Ok? Epi twal la vrèman di. Twal la vrèman di. E pa yon twal ki fen li ye, li vrèman lou tou. Twal la lou, li vrèman di tou. Ok? Epi yo fè l avèk stil, yo fè l avèk pòch tou, ok? Ou ka mete l avèk pòch, epi li gen yon, yo fè anndan, m renmen lè kot yo gen tapi sa, twal sa yo mete anndan l lan, li ede kot la rete pi cho sou ou, ok? Kot li ye. M pa konnen si m ap ka mete link lan anba videyo a pou nou wè, moun nan pral tcheke l sou Shein si nou bezwen, ok? N ap tou wè li, kòman l ye, tou sa, m esplike nou kòman l ye. Li vrèman kenbe cho, m vrèman cho pandan ke m ap fè videyo an la. Men, m oblije fè l pou m te ka montre nou, ok? Fon nwa, sa se yon kot nwa li ye. Menm twal a lòt la, vrèman lou, yo vrèman lou, yo vrèman twal kot, nou konn twal kot, ok? Pou moun k ap viv kote ki fè frèt yo, nou konn twal kot. But, m pral montre nou diferans lan avèk lòt lan avèk sa. Nou ka wè sa pa genyen twal glise anndan li menm. But li still kenbe cho. Li still kenbe cho, li still twal la di vrèman. E li pa, si w mete l, si w mete l apre sa ou mete yon mayo anba li, ou p ap frèt vrèman. Ou p ap frèt, ok? Sa yon ti jan pi chita sou mwen ke lòt lan. Epi manch yo prèske fèt menm jan, men li pa gen ti bouton an la. Epi sa tou, m kwè li, m pa kwè sa. Sa gen 2 grenn bouton sèlman, youn la, pi long toujou, ok? Epi sa li menm li genyen kòd lan dèyè l. Sa vle di, lè yo gen kòd konsa, lè yo gen kòd konsa, ou jis ka mare afè w, ou konprann? Pou bay plis stil. Mare li. Ok, sa pa gen pòch tou, se yon fo pòch, ou ka ba l yon ne, tou sa, jan w vle a. So, e konsa sa ye, sa ou ka al legliz avèk li, yon bèl kot li ye, ou ka al legliz avèk li, vrèman nice. Sa vrèman nice, vrèman nice, koulè lan cho, li vrèman bèl, ok, nou wè anndan. Anndan gen menm, anndan gen menm twal swa avèk lòt lan. Sa dous, twal la vrèman dous, koulè lan bèl, epi yo fè l a pòch. Lè w mete l, ok, ou mete yon bèl jeans blan avèk kot sa a. Mete yon bèl sandal talon, waw. Tout moun ap gade w. Ok. Se konsa li ye sou mwen, ok. Se konsa, ok, se konsa lòt la ye. Manch lan vrèman, li vrèman chita sou ou. M kwè sa sou mwen an se yon small paske m pa t vle pran l twò pou l twò bagay. Epi li gen pòch tou, ok, li gen pòch. M renmen lè yo gen pòch. Ok, lè w rive yon kote, ou gen dwa mete telefòn ou, epi ou just met men w nan pòch ou, ok. So sa pa long, ou wè kijan l bay, li vrèman kout. Li vrèman bèl, twal lan. Nou ka wè twal lan. Epi kou an tou bay yon vibe. Ou konprann? So, ok, sa se twazyèm nan. Sa vrèman nice, yo vrèman bèl. Epi yo pa chè tou guys, ok. Si nou bezwen yo, just moute. M pa konnen si m ap ka met link lan jan m te di nou an, men si nou bezwen. Ok, m kwè ke m fini avèk katriyèm nan. Nou gentan renmen l, pandan ke m poko menm fin ekri non sachè a. Ok. Sa a li menm, li gen tapi anndan l toujou. Sa fèt menm jan lòt lan, li gen tapi. Ok. Tout, prèske tout e, m kwè X small tout ye. X small. M t ap di small talè an, tout e X small yo ye, m pa t gade size lan byen. M pa t gade size lan byen. Epi anndan sa tou, sa e prèske menm twal avèk jòn nan but li menm li diferan koulè. Ou pa ta di se yon lyon, m pa konnen yon chat. Miaw! Ou pa ta di se yon chat, ok? Sa li menm li gon vibe tou wi. Li vrèman nice, ok? But m t ap konseye, mwen menm si m ap mete sa sòti, m ap mete jan w wè m ye a tankou tou de nwa. M panse nwa, tou de nwa la plis mache avèk. Sa si w ap mare li, jan w wè m mare l la, li gen kòd, nou ka mare l konsa. So, sa vrèman nice. Mwen lè m ap mete l, m poko mete l, men m ap mete l tou de nwa. M ap abiye tou de nwa lè m ap mete l, ok? So, yeah, sa vrèman nice. Twal la vrèman, vrèman bèl. Ok. Epi mwen twal la pa deplimen tou m pa konnen. Men yo vrèman nice. M renmen kou yo. Ok. So yo fè w parèt elegant, yo fè w parèt sexy. Ok. So, si w vle tou ou ka detache afè w, mete l konsa. Jan w vle. Ou ka mete l konsa si w vle mete l konsa. Si w vle mete l konsa tou, ou ka mete l, ou konprann? So, yeah. Prezante nou Yayou sou chanèl lan, paske jan l ap anmède m la, genlè m ap fèmen chanèl, m ap fèmen videyo a avèk li. Ok? M ap fèmen nou, m ap fèmen videyo a avèk Yayou. Yayou, prezante tèt ou. Di hi! Say hi, Yayou. Hi! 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 Say hi. Hi! Say hi. Say hi. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi an. M swete mwen genyen lòt rad ke m achte nan Shein, ok? M gen pou m fè yon lòt, m gen pou m fè plizyè videyo sou chanèl lan. But sa, jodi an, mwen fini la, m pa vle videyo a twò long, ok? M pa vle videyo a twò long. M espere ke nou renmen yo epi n ap kòmante, n ap fè m konnen kiyès ki fè m pi byen, ki koulè, epi si nou renmen yo tou. Mèsi mes amours, mèsi avèk moun ki deja abòne avèk chanèl lan, pa bliye ban m yon like, kòmante epi share videyo a, ok, envite yon zanmi, yon fanmi, ok, vin ban m love la. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, bye, bisous.